bon. Donk sa kote m ye la? Jezi sove m! Wouy! Zanmi m, yon gran salitasyon spesyal pou ou menm ki pral gade videyo sa, ki se istwa yon jèn gason ki al vann madanm li tou gwo vant nan dyab pou l gen lajan. Ebyen nou espere ou pa rate yon minit nan videyo sa, paske li gen anpil leson moral ladan. Ou menm ki poko abòne a chanèl sa, fè sa yon fwa, paske ou pral jwenn videyo pou enjoy ou. Ebyen touswit. N ap antre dirèkteman nan nimewo 2 a. Ann al enjoy zanmi. Oh Jezi papa mèsi wi Jezi mèsi pou gras ou mèsi pou mizerikòd ou papa san ou m pa konn sa m ta pral fè pou pwòp mari gwo m lèm vann mwen nan dyab kijan m te fè tout konfyans m panse se yon moun ke w te banm Senyè mèsi dèske w ouvri zye m wè kiyès moun donn sa je papa tout glwa pou ou Jezi. Byen lwen mwen te pèdi Jezi t al chèche m Se sou zepòl li l te pote m Byen kontan ak li m tounen. Poukisa, poukisa m twouve m nan prizon sa la? Gason m bay gwo dezòd wi. M te gon kondisyon ansanm avè w pou m ba w yon moun, chak moun ba w, w ap ban m yon malèt lajan, m vin a yon moun ou pa pran moun nan se mwen w pran. Pou ki rezon se mwen ou pran? Ou pot yon vye sè levanjil gason. Pa non. Men m poko fè anyen ak kòb, kòb ou ban m pou premye ti dam nan, m poko, m poko fè anyen ak kòb Chilove la non. Bon kounye a la lè w pran m nan sa m pral fè la? M poko fin jwi kòb la. Vyole kondisyon epi m pa pase nan menm wout ak vye moun sa yo gason. Danbala m ap mande w gras, m ap mande w pasaj. M ap mande w gras, gras. Tanpri silvouplè voye m moute non men ou ka fè sa a yon lòt kondisyon. Men ki kondisyon ankò gason? Men kote m ye a m cho, m cho kon dife, men men yon pakèt ah m pap ka rete la non silvouplè voye m moute non m ap m ap ba w m ap ba w lòt moun wi. Ou pa voye moun moute konsa non gason men m vle ba w yon dènye chans. Ok ebyen men kòman m ap fè men kòman m ap m ap m ap planifye kondisyon sa m pa konn si w ap aksèpte moute moute. M pral fè plis egzij pou m ba w moun, pou m ba w moun toujou. Men, m pa konnen, m pa konnen èske w ap dakò chak jou. Ou abitye twonpe m deja, gason. Non, non. M ap, m ap ba w moun. Jan m te deja di l la, kounye a la m ap, m ap fè yon lòt fason m vin ak moun yo pou ou. Se sou zepòl li l te pote mwen byen kontan ak li m tounen. Oh Jezi mèsi papa mèsi pou gras ou senyè m pa regrèt dèske m te baw lavi m pa regrèt dèske m baw premye plas nan lavi m m pa regrèt dèske se ou menm kap dirije lavi m senyè se chak jou map mande w papa banm fòs mete fòs ou nan mwen menm retire tout vye fòs papa mèsi dèske w fèm dekouvri kiyès moun mari m ye senyè. Se ou papa, m pat janm panse se sa yon dyab tap viv andan yon kay Senyè. Mèsi pou gras ou papa, mèsi pou mizerikòd ou Senyè. Se ou Jezi, se ou ki te Nazarèt, e m konnen w toujou la avèm pap kite anyen mal rive m papa. Mèsi Jezi. Men se ou pou ki pran yo wi paske m pa konnen m pa konn kòman kòman m ta dwe fè sa. Chak moun vin avè yo malgre ou pran yon premye, dezyèm nan ou kite l ale, ou pa pran l ou pran m nan plas li. M pa m pa ka konprann sa. Gason map voye w moute men respekte kondisyon. Byen ok. Silvouplè voye m moute non. Gason, sèl grenn chans sa w gen pou w viv ankò. Ah, w ap ban m yon dènye chans. Wi, gason. Anben, oke, gras, gras. Wi, gason. Wi, gason. Gras. Ale non. Voye, voye m moute la, m ap tou akonpli misyon yo pou ou, paske m anvi travay avè w. Enben, kenbe mo, gason. Gras, Danbala, gras. Ebyen, ouvè pou mwen non, silvouplè. Mezanmi, ki kè pou mari m genyen pou m gwo vant, pou l pran m al vann mwen nan djab? M gen sizan marye ansanm avè Don Saj. M pa t janm panse se sa avè yon demon m te marye. M pa konn tout sa l fè. Se Jezi k pa ba l pase, se kounye a pou Jezi fè m dekouvri kiyès moun Don Saj ye. Oh! Non, bagay sa m tèlman sezi. Buenas. Ah wi mèt fè ouvè pou mwen ou mèt voye moute epi mwen menm map. Kondisyon se kondisyon gason. Ou mèt ale. Kenbe mo. Ebyen ok banm somak m ok. Mèt soti. Pa gade dèyè ale. Ok gras Danbala. Alo. Alo pas. Bonswa sè Wanderline, kòman w ye menm? Anben, mwen la wi pas, m ap gade, e ou menm? Tout bagay la wi, n ap gade ak Bondye, kòman aktivite yo ye? Mezanmi pas, sa m gen k ap pase m la pas, ta renmen pou ede m nan lapriyè pas, leve m nan lapriyè pas. Oh, kòman sa? M konnen s on sèvant ou yo toujou ap pèsevere, ki pwoblèm ki rive w la menm, sèvant? Di m non. Wi pas, m konnen ke Bondye renmen m, e Bondye pwoteje m, men sa k ap pase m nan pas, fòk s on lapriyè w ta vin ban m lakay la. E m kontan vin la jodi a wi. Pas. M ap pase move moman la. E sèvant kòmsi w kwaze avèk obstak sou wout ou kòman? Ah wi pas. Sa tèlman choke m, moun pa ta va panse ki tounen demon pas. Men m pa kapab. Aprè Bondye nan syèl la pas lapriyè m. Ah. Ebyen sèvant. Gen Bondye wi pas. Wi se sa gen Bondye gen Bondye ayayay gen Bondye sèvant gen Bondye sèvant. Amèn pas amèn. Met ajenou banm fon priyè pou ou kotem ye la sèvant. Amèn pas. Pa gen pwoblèm pas. Mete ajenou banm fon priyè pou ou paske m pap gentan rive depi ou rele m konnen di se bezwen w gen sèvant. Amèn pas. Leve men w anlè sèvant. Aprè renouvèlman kontra Don Saj fin pwan ansanm avèk djab la, ebyen touswit li pran direksyon kay Sè Christoo egalman pou l toujou kontinye misyon l genyen. Tout sa yo se plan djab la ki se bay yon moun chak jou. Reyèlman l ap pale ansanm avèk frè Christoo a, kòman li renmen Christoo, sa fè kèk tan l ap siveye Christoo, men li te santi sa trè nesesè, li pa t ka vin jwenn Christoo nan lari, li pa t ka jwenn Christoo nan lari pou l te ka kanpe l. Li oblije delege lakay li dwat pou l vin mande pou li. Ebyen, nou pral gade kòman reyaksyon sa pral pase. Ou menm ki nan levanjil, n ap mande pou w priye fò, paske dyab la vin atake w sou tout fòm. Reyèlman, nou mande pou gade videyo sa. N ap mande ou menm k ap gade videyo sa nan moman sa la, pa kite videyo a fini, pataje l bay yon lòt moun pou sove lavi yon lòt frè, yon lòt sè. Paske dyab la mande anraje nan dènye tan sa. Ebyen, ann antre dirèkteman nan manman videyo a. Sèvant, met telefòn ou la, sèvant, m fè yon priyè pou ou. Paske m pap gentan vini, men m ap kòmanse priyè a nan telefòn pou ou, sèvant. E mete telefòn ou la, mete l sou spikè a midi sa. Dakò, pas. Pou m chase demon, chase baka. E Senyè, a midi sa, nou gen sè Wanderline ki di m li kwaze ak yon difikilte. Nou konnen nou pa gen lòt pòt pou nou frape. Nou konnen nou pa gen lòt kote pou n ale. Men lè nou santi nou imilye, lè nou santi n ap pèdi fòs, nou santi se kote w pou nou kole pi pre. Senyè, a midi sa, kouvri Wanderline anba wòb sakre w. Se yon sè ki toujou ap pèsevere nan tout aktivite yo. Mande pou ale, pou al pèsevere, pou al chase demon lakay li, pou al chase baka, pou al leve l, leve l an diyite. Paske, kote l twouve l la, l santi l anchene, li santi l makònen. Alelouya, gen Bondye! Esther, ou tann dat m ap rele w ou pa reponn. M pa t tande non. Sa k pase? E pou mesye ki vin mande pou ou deyò a la. Ki mesye sa? Ou rekonèt li? M pa rekonèt li. Kòm m te gentan fè l antre, men nou ka toujou verifye. Bon, fè l antre, ou pa rele, ou pa vin rele m pou m. Non, jan l ap pale m de vwa, e tankou s on moun li rekonèt wi. Men m pa gen konvèsasyon avèk moun non. Degaje w sòti deyò. Ou fè m sezi wi. Paske si li pa t rekonèt ou, li pa t ap janm vin la. Men de kisa l pale w, kisa l di w menm? So, ou pa t ap pale m de yon bann bagay, konn wè w, tèl bagay, genlè bagay sa. Sa vle di l site non m nòmalman? Madam, bonswa. Bonswa. Wi, m jis vini la, se paske nan revelasyon m, m te toujou wè yon moun, yon moun tankou w. Men lè m wè w pase, finalman m wè reflè w. Epi m pran tan, m di èske se moun sa m t ap mande Bondye a? Finalman m pouswiv rèv mwen. E reyèlman m toujou t ap wè w nan lari chak moman, men m pa t janm eseye kanpe w. Se jodi a la, m santi se nesesè m vin lakay ou, epi. Men èske w te konn kay mwen deja? M toujou ap swiv ou. M toujou ap swiv ou, m wè kote w antre. Sa vle di ke ou toujou ap swiv mwen, ou wè kote m antre, ou vin la dirèkteman? Yeah. Mon Dieu! Èske se nan reyalite m ye oubyen nan rèv mwen ye? Bon. Paske m twouve sa li pa nòmal. Ah! Chita non. Ok, mèsi, m sè byeneme. Ok. M twouve sa biza. Kòmsi la ou konn kwè m nan rèv mwen, w ap swiv mwen, ou konn kay mwen, epi ou vin lakay mwen dirèkteman, oh. Wi, m te toujou ap swiv ou. Mwen m s on moun ki fin travay deja. Lè m pale w m fin travay la, m s on moun depi m piti m ap lite. M s on moun ki di ak kò m. E se sa k fè, mwen menm m te santi l nesesè m rantre nan levanjil, m pa gen madanm, m pa gen pitit. M s on moun, m ka di w ki deja, m gen anpil kòb. Men kòb sa yo, m pa fè yo nan move zak. Men m te toujou di Bondye oryante m dabò pou m jwenn yon moun pou m fè vi m. Ebyen finalman, m reyalize se ou k moun pa m nan. Byen petèt, sa ka poko rive bò kote pa w. E men si, menm jan m wè Bondye voye m sou chemen w la, m santi ke ou menm tou gen nesesite yon moun. Ya, mwen nan nesesite yon moun, m bezwen yon moun. Men m santi Bondye fè bagay yo twò klè. Al kouvri l, li menm ansanm avèk lè ak ti lèzanj ki nan vant li a ak mari l, Senyè. Al kouvri moun sa yo. M mande w pou kouvri fanmi sa yo, pou pa bay demon espas pou antre, Senyè. M mande w pou kouvri mari li, pou fè mari l sèvi l sipò. Nan minit sa m ap pale la, Senyè, m mande pou desann lakay Wanderline, delege zanj ou yo vin al fè travay la pou Wanderline, paske moun gwo vant, Lè moun sa yo gwo vant yo atake yo nan tout fòm Senyè, mande w gras, mande w pasaj, al debloke fanmiy sa ki se fanmiy Wanderline ansanm avèk Ton Saj Senyè, mande w delege zanj ou yo al fè delivrans sa. Amèn. Amèn, amèn. E sè Wanderline, nòmalman m ap vin lakay ou, men m gon ti jan anbarase la, m gon aktivite de priyè ansanm avèk seri lòt frè e sè. Finalman, e n ap plase jou nan semèn nan la pou fè ou vin ba w lapriyè lakay ou. Wi, pas. Ok, sè Wanderline, pote w byen ansanm avèk mari w, wi Wanderline. Mèsi, pas. Ou menm tou, pote w byen. Sè Wanderline, n ap wè ankò. Pa gen pwoblèm, pas. Mèsi, Jezi. M ap eseye poze Bondye kesyon eske se vre, eske se nan reyalite m ye? Woy. Se reyalite a. Sa te fèt nan rèv deja, men kounya la reyalite a parèt aklè. Reyalite a parèt aklè. Eske se pa yon manti w ap ban mwen? Petèt ou gen dwa ap swiv mwen pandan lè m sot legliz, ou gen dwa ap swiv mwen wè e la m antre, ou vin, ou just vini avèk yon mansonj devan m. Se paske levanjil pa konn fè sèman. Men si levanjil te konn fè sèman, se sèl ak yon sèman m te ka pwouve w ke reyèlman ou se moun Bondye voye m dèyè l la. Antouka, m pral priye, paske se sèlman Bondye ki ka montre m sa. Nik chwazi w konsa, m twouve ke li pa nòmal. M ap priye epi m mande Bondye. Reyèlman, jan m di w la, se Bondye k voye m. Ou ka toujou al priye. Ou ka toujou al priye, men m pa t ap vin la, se kòmsi m te ka di w se yon blag. Paske ou pa ka jwe a pitit Bondye. Antouka, m ap asepte wi. Men, m ap toujou al priye pou m mande Bondye, èske se vre se moun pa m nan? Wi, m se moun pa w la. Paske m te a la rechèch de yon moun vrèman, men m potko jwenn li. Si se Bondye k voye w sou. Ha, ou wè bagay yo? Poukisa se la m tonbe? Bon. Poukisa se la m tonbe? Hein? Bondye pa, Bondye li menm lè w ap priye li toujou tande vwa pitit li k ap kriye nan. Se sa. Kounye a, pandan m fè rèv la, epi m wè moun nan, epi m wè gon gran bagay tou de blan ki kanpe a distans. Kounye a ki moutre m, li di, Don Saj! Don Saj! Don Saj! Vrèman? Men zo kòt pa w la. Kounye a, men lè m vire, epi m wè se yon bèl dam ki a vwal, men lè m gade, men m wè reflè moun nan, se tankou se ou menm. Epi, se pandan w ap sot legliz, epi imajinasyon an tou, m tou fè vizyon an. Epi m di, Ok, ok, atan, atan, atan. M di se ou menm. Nan ki legliz ou mache menm? Bon mwen menm, m mache nan legliz di Kris. Ou batize nòmalman? Wi m batize. M batize, m se moun ki jere pòs nan legliz tout sa. Ok, vwala. Wi. M se monitè. Bon, m twouve moun pa m nan. Legliz di Kris. Antouka, m pral priye. Wi. Si se konsa Bondye ta voye moun pa m nan, Bondye! Ha! Èske se vre? Antouka. Finalman, m pa konnen èske m ka ba w, e m ka toujou ba w yon ti kòb, men m pa ba w li nan kritè kòm se moun m ap mande renmen. M ba w li. Wi. Non, nou poko nan bagay konsa. Non, m ka toujou ba w kòb la. M ka toujou ba w kòb la. Ou ka, m ba w kòb la, ou ka mete l nan ofrann. Li nesesè kòmsi pou m kouri pran kòb nan men w konsa, non. Men, lè w se pitit Bondye, ou pa dwe gen krentif, Madam Christoo. Ya, ou sipoze gen krentif. Ou dwe gen krentif sèlman pou Bondye, men mwen menm antanke sèvitè, ou ta sipoze fè m konfyans, malgre. Non, m pa ka kouri pran kòb la nan men w konsa. Kris. So, se apèn m rankontre w, so, se vre se Bondye ki voye w sou wout mwen, men toudenkou konsa m pa ka nik chwazi pran kòb nan men w. Kris. M wè ke li pa fè sans. Sè Kris, fè m plèzi a. Fè m plèzi a, w mèt pran l, Yon lòt fwa. mete l nan ofrann, fè sa w vle avè l. Finalman, tout bagay fini. Ebyen ok. Non, mwen pa yon move moun mezanmi. Oh! Non, m pa di w se yon move moun non. M pa t ap vin la pou m fè w mechanste mezanmi. Pa fè sa. M renmen sa wi, paske gen moun nan la, fò w mefye w nan lari a. Fò w mefye w reyèlman. M pa t ap kòmsi kouri pran tou, antre anndan lakay mwen. Jan w esplike m nan m oblije asepte. Wi, fò w mefye w reyèlman, fò w mefye w. E. Men, sa se yon ti avan gou m ba w madam e sè Christoo. Wi, sa ou mèt pran l, pran l, fè sa w vle avè l. Tout kòb sa? Wi, oh! Mwen se yon moun ki Bondye ba l gras an abondans, mwen rich tout sa. M pè kòb la wi. Ou pa ka pè mezanmi. Pran kòb la, ou mèt pran l. Mezanmi, sèvitè se apèn m wè w wi. M pa menm konnen w menm non. Fè m plezi, fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans. Antouka, m mèt depoze l la. Mèt pran l, fè Bondye konfyans, Sè Kris. Dakò. Mèsi. Ebyen, kòm toujou gon priyè, e nou fè yon jèn anba yon gwo, nou fè yon jèn anba yon espas nan gwo pye bwa, e nou gen yon demon n ap chase la. Finalman, mwen menm m ap envite w la, m ap envite w nan jèn sa, Sè Kris. Kilè? Paske mwen se yon moun ki pèsevere. Bon, jodi a se mardi. Bon, Jedi si Dye vle, m ap rele w pou n ale nan jèn nan, Sè Kris. Dakò? Mardi, èske m ap la mardi? Jedi si Dye vle. An jedi? Wi, jedi. Ya, vrèman. Ebyen, m pa fin di w wi non, men m ap fè efò a vrèman. Waw, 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 ok. Ebyen, pa gen pwoblèm. Kòm m wè lè w rete, depi l fè espas de 8 è, m ap vin pase chèche w pou n al nan sèvis la. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Ok, dakò, madam Kris. M pa rete non. Mèsi, sèvitè. Mezanmi, ke Bondye beni w. Ou menm tou. Sè. Ok, yon lòt fwa. Yon lòt fwa ankò. Dakò, mèsi. Mèsi. Ok. Mèsi Jezi mèsi papa. Fanm rele Kenby wi. Kenby! Kenby! Wè ma sè. Vin pale w silvouplè. M pa t voye fò gentan rive. M ap chita sou sa. Mezanmi pitit m sezi wi. Ou kwè se ta Bondye ki ta voye jennonm sa sou wout mwen? Sa k pase? Li vin la l ap esplike m yon pakèt bagay oh se Bondye ki voye. Christoo, li ta ale ap bat wòl gen kòb. Wi se li menm ki pote ki banm kòb pitit m tèlman sezi. Bon menm vle m pa menm vle pran kòb la menm. Ah ou annik wè moun nan pou la premyè fwa li vin la ou gentan pran kòb nan menl. Anpi m pa gen le chwa non jan lap pale ansanm avèk mwen an la m oblije asepte m oblije pran kòb la nan menl m pat menm vle pranl li fòsem m pranl. Mwen m lave menm. Kòman w lave moun an? Pa degaje w avèl. Sa w di konsa? Epi ou pa ka annik vire kite m vini. Banm di w, ou wè lè w se pitit Bondye, gen de bagay ki pa ou pa kouri fè, paske demon an li menm li ka vini sou plizyè fòm. Ebyen se Bondye k voye l wi, jan lap pale a la se Bondye k voye l sou mwen wi. Premyeman, sa pou te fè, ou wè imedyatman ka sa reprezante, wap pran jenou w, bib ou, ou lapriyè pou konnen èske se vre. Men moun nan annik vini plop plop li lonje kòb la baw ou pran l, M pral priye Kenny. Metye konfyans mwen sou ou. Antouka m pral priye, si bon sa Bondye di m nan ma di w li. Yo a banm nouvèl sèm. Ok. Wap vin di m retire kò m. Genlè se ou menm ki demon an wi. Antouka m pa gen le chwa non. M gentan fin asepte pran l, m pran l nèt. Bondye. Chérie. Sa nou fè la Don? Non, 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 non. O non de Jezi, menm si se pitit Bondye m ye Don Saj, m pap asèpte w. Non, m pap ka asèpte w. Ou sove m. Jezi, papa. Jezi sove m non Senyè, papa. Ebyen zanmim nou rive nan fen videyo a e nou espere ke ou te enjoy videyo sa ansanm avèk yon bon sans. E m ta anvi ou pa ale pou pa abòne ak chanèl la. E m konnen w ap fè sa, w ap pataje l, w ap abòne. E m espere n ap kwaze ankò pou yon lòt videyo ki se pati 3.